Nova Prod yo, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye guys? Nou konnen Nova Prod ap chèche nouvèl la kote li ye pou l pote pou nou. Nouvèl nasyonal e entènasyonal. Dimitri Vorbe anba kòd nan peyi Lèzetazini. Mezanmi nou pral tande nan odyo sa anpil pawòl pale. Pa bliye abòne e kòmante e like se sèl fason ke ou kapab ede nou pwogrese avèk chanèl la mèsi bokou bòn ekout. Bon, e mwen vle pataje yon ti enfòmasyon ak nou. Mesye Dimitri Vorbe, oubyen Dimitri Vorbe, jan yo rele l lan. Nan minit n ap pale la a, misye sou kont, byen si anviwon 24 ajan dimigrasyon o nivo de federal dèzetazini. Men, enfòmasyon m ap ban nou an, se ke, evidaman, yo arete Dimitri, men se ki gen rapò avèk, petèt misye fè twòp tan sou viza l. Men sou tout rezèv, etan done ke Leta ayisyen, pa lentèmedyè de UNPOL, yo ta mete yon manda rale vini dèyè mesye Dimitri Vorbe. Èske yo arete l pou dosye enèji a tou, reste à confirmer. Men lenfòmasyon ki è nan nè sur, wi Dimitri Vorbe nan men imigrasyon amerikèn, men se paske l ta fè twòp tan sou viza l. Se sa m genyen kòm rezèv toujou. Èske se sou zòd Leta ayisyen yo arete l? Mwen poukò sèten. Men sèke misye fè twòp tan sou viza a, donk yo ta entèpele misye o nivo de imigrasyon amerikèn. Lenfòmasyon konfime. Daprè yon sous ki byen enfòme, ansyen patwon Sogener la Dimitri Vorbe jwenn arestasyon li jodi a nan peyi Etazini. Anviwon 24 ajan imigrasyon sa yo rele ice lan, bare Dimitri Vorbe sou Biscayne Avenue nan Miami, Florida epi yo poze lapat sou li. Premye rezon arestasyon an daprè menm sous la, se ta paske li ta genyen bon li pa ta genyen bon jan papye legal ki pèmèt li rete nan peyi Etazini an. Ou panse pwosesis la l ap fasil? Laissez-moi vous dire quelque chose. Mond lan jodi a, li pa menm yon lakou, se yon ti koridò li ye. Sa vle di ke genyen dè pwovizyon, malerezman nou p ap kapab etale yo la, nou pa pral voye mesaj oubyen voye konsiltasyon bay moun Sogener et autres, men genyen mwayen pou al dèyè moun sa yo nenpòt kote ke yo kapab ye. M pa konn si w sonje sa k te pase nan masak Kafou Fèy. M pa konn si w sonje ke gen de moun ki te kite peyi a epi ki t ale Ozetazini e ki tounen avèk chenn nan men, chenn nan pye pou te vin jije. M pa konn si w sonje sa an 99. Wi, m sonje sa, men jodi a nou nan yon kontèks kowonaviris ki redui, e m ta di vòl oubyen vwayaj, kontak ant yon peyi e yon lòt, e anpil peyi yo jodi a e yo yon ti jan e yon ti jan vrèman preokipe pa kesyon kowonaviris la. Marco, sa pa anpeche ke Etazini ap voye depòte pou nou prèske chak semèn. M pa konn si w wè sa. E donk, sa yo pa, sa pa kenbe, asavwa kowona ka anpeche ke lajistis fonksyone. Men antretan, nou menm avoka, nou genyen misyon pou nou travay sou dosye sa an patikilye pou rekipere plis ke 123 milyon dola ameriken ke yo sifaktire Leta, donk pou yo restitiye. Fò m di w ke paralèlman, pa egzanp, sa n ap fè la, nou gentan idantifye yon ansanm de byen ke des dirigeants de la Sogener genyen swa Ozetazini, swa an Repiblik Dominikèn. Nou pa di ke moun yo pa gen, pa dwe gen byen. Nou pa di ke se lajan ke yo te pran nan sifaktirasyon ki fè yo gen byen yo. Men, nan peryòd ke yo fè akizisyon byen sa yo, il est de présomption, byen, il est de présomption ke byen sa yo ta va rele sa yo rele an matyè de blanchiman des produits du crime. Donk, genyen des actions ki ap mennen la pou sezi byen sa yo, pou fè, pa egzanp, lajistis amerikèn e lajistis dominikèn ankete sou byen sa yo kòm des produits supposés. de krim de blanch, de sifaktirasyon, de koripsyon fèt an Ayiti. Donk, sa, y a pas de pwoblèm, se pa yon kesyon de kowona ak pa kowona. E donk, vle ke sa klè nan tèt nou. Sa se yon aksyon ki an kou? Ki an kou, ki an kou, e se sa k fè dayè, nou sezi ULCC, UCREF genyen pou l sezi nan menm sans sa a tou, paske yo genyen sa ki rele antrèd jidisyè avèk tout lòt peyi sa yo ki kapab pèmèt ke, pa egzanp, y al gade lyen sa a ke de moun Sogener yo genyen Ozetazini, ke yo genyen an Repiblik Dominikèn, ki kote sa soti, e yon gwo danje, yon gwo danje, asavwa, si yo ta vin dekouvri ke moun sa yo itilize estrikti bankè Ozetazini ou an Repiblik Dominikèn pou yo blanchi lajan. E lè sa a, non sèlman y ap gen pwoblèm avèk lajistis ayisyèn, y ap gen pwoblèm avèk lajistis dominikèn, y ap gen pwoblèm avèk lajistis amerikèn, paske konvansyon n siyen an matyè de koripsyon e de blanchiman dajan bay sifizaman de pwovizyon pou yo pouswiv moun sa yo tout kote yo ye sou latè, avèk ou san kowona, e kowona pa kapab yon pretèks, li pa kapab, m ta di, yon defans touzazimit, sa n'existe pas. Chè mèt, eseye pli klè pou popilasyon an. Ki jan sa ap fèt? Èske se Interpol n ap itilize pou n al arete Dimitri e konsò? Oubyen èske se byen yo nou pral sezi nan peyi ou sot eksplike la yo? M p ap di w kòman nou pral fè, se pral voye konsiltasyon ba moun yo, men gen arestasyon ladan l, gen sezi byen ladan l. Kèlkeswa kote yo ye. Men nou pa pral di w kote li pral pase, kòman li pral pase.